Frè m ak sè mwen yo, n ap selebre 22èm dimanch nan tan òdinè. Lekti jodi a pale nou de imilite. Nou kapab di, daprè lekti sa yo, imilite kondwi nou nan yon plas ki wo. Jezi di nou, lè yo envite nou nan yon nòs, al chita nan plas ki pi ba a. Ansèyman Jezi gen rapò ak sajès ke nou tande nan liv Sirasid la. Tou sa w ap fè, fè l ak imilite. Plis ou mete w nan yon fason ki senp, se plis w ap vin gran e w ap jwenn favè nan men Bondye. E se pou sa nou chèche favè nan men Bondye atravè ofri Pitit li te ofri tèt li sou kwa a, Papa a fè nou jwenn yon lavi tou nèf. Lè nou fè n piti pandan rit penitansyèl la, Kris la di nou, vini pi wo. E apre sa, nou kapab pran plas nou ak diyite ke Kris la fè nou jwenn. Nou kapab patisipe plènman nan sakrifis sa a ki se yon bankè nan nòs Ti Mouton an Bondye a. Moun ki gen imilite dwe fèt atansyon pou yo pa sigjere ke Kris la pa fè yon trè bon travay nan rachte li rachte yo a. Nou pa dwe janm panse ke nou rete yon kreyati mizerab ki pa kapab janm fè anpil efò pou nou met tèt nou gran, men non, Jezi deklare nou, li se mouton Bondye ki wete peche sou tè a. Ala chans pou moun sa yo Jezi envite vin manje nan manje sa a! Soupe sa a, se pa dènye soupe li a. Li se soupe gran bankè Granmèt la nan syèl la, tankou liv Revelasyon chapit 19 vèsè 9 di nou. Sandout, se pa ti kontan nou dwe kontan ke nou pral fè pati de bankè etènèl sa a. Men pou nou fè pati de li, nou dwe kòmanse depi sou tè a, pran plas nou nan bankè sa a nou pataje nan Lekaristi a chak jou oubyen chak dimanch lè nou vin legliz. Wi, frè m ak sè mwen yo, se trè enpòtan, nou dwe konnen, nou dwe goumen pou n pa kapab kite pwoblèm mond lan fè nou vire do nou bay Bondye, pou nou ap antre sitou avèk ògèy. E nou konnen sa k te kraze, ki te koz premye granparan nou yo tonbe nan peche, se ògèy, se fyète. Ebyen, frè m ak sè mwen yo, nou dwe genyen imilite. Nou konnen nan lekòl nou yo, nan katye nou yo, anpil fwa, moun toujou panse ke se pou kapab parèt met tèt ou nimewo 1. Men Bondye ap di nou, se pa sa ki konte. Nou konn santi ke nou pa bon ase, nou konn gen rezon pou nou kapab panse sa, men an menm tan, nou dwe konnen nou bon ase avèk gras Bondye. Bondye envite nou pou nou vini fè nou tou piti lè n ap vin resevwa li. Wi, ki kote plas nou ye nan bankè a, ki kote nou dwe chita, se pa sa k dwe konsène nou. Plas nou, se kote Granmèt la mete nou an. Nou chita kote l di nou pou nou chita a. Sa pa dwe konsène w pou konnen kote lòt moun chita. Se pou nou konsène sèlman sou repons nou bay sou inik gras Bondye ban nou chak. Wete tèt nou, si n ap mete wete tèt nou pi bon pase lòt yo, oubyen si n ap pase tèt nou pi enferyè pase lòt yo, sa se ògèy, se fyète. Nou dwe toujou konnen Bondye ki rele nou an, li rele nou chak, li rele nou chak pou yon rezon byen detèmine. Se sa k fè nou pa dwe kite pafwa ògèy fè nou pèdi wout la. Toujou chèche pou nou kapab gen imilite, menm imilite Jezi te genyen an, ki soti nan syèl la kòm Bondye, li vin fèy moun, epi li abese l pou l mouri sou kwa a pou l sove nou. Ann ouvri kè nou pou nou pa kite pwoblèm lavi a fè nou lage chemen Bondye a, pou nou pa kite traka yo fè ògèy ap monte nou, pou nou pa sèvi Bondye jan l vle pou nou sèvi l la. Wi, frè m ak sè mwen yo, ann nou fè yonn avèk Jezi, ki te imilye tèt li pou l te mouri sou kwa, pou l ka fè nou jwenn lavi. Se sa ki vrèman, lè nou di nou enb, se lè nou prè pou nou abese nou, e lè nou abese nou, Jezi li menm l ap leve nou, l ap fè nou leve, l ap di nou, vin pran premye plas devan. Pare, lè nou rete dèyè, anpil fwa, li toujou ap di nou, vini pi wo. Wi, frè m ak sè mwen yo, se sa Jezi ap envite nou nan lekti jodi a, pou nou aprann genyen imilite. Se pou l beni nou.